Tèt chaje mesye, jan mesye sa li move jan, kounya l pral wè pyès bagay sa yo pa deranje wi, tèt chaje wi la. Oh, kosa w rale yon dlo nan menm? Sa m te wè nan ou la menm dayè? Se sa m ap di misye la. Pa kite fanm ap ba w pwoblèm non menn. Se nèg gason sou ou wi baz. Yo, tout sa m fè menn. Depi m nan lari m santi m byen menn. Lè m antre nan kay la, m boulvèse papa. Waw! Ey, lè m te konèt misye Ayiti, èske misye te nan eta sa? Non, misye pa t nan eta sa non. Mesye, bagay la boulvèse m anpil wi nèg. Mesye m ap fè yon jan. Nèg la gen yon fanm nan men li k ap fè tout bagay pou li, k ap lave, k ap fè manje, k ap fè tout bagay pou li, kounye a l ap di fanm nan vye. Si se mwen ki gon fanm nan menm konsa m pase w mesye, mesye m gen madanm mwen, li pap fè manje, li pap lave, li pap pase, tout afè l se sou kont mwen.